Hello baby. Cheri, ou konnen depi avantyè ou kite m la m pa ka manje. Dlo pa pase nan gòj mwen cheri. Epi anplis tou ou te di konsa ke Baby atan, cheri. Pa tou kite m cheri. Ou te di konsa ke ou pap janm kite m. Ou te di konsa ke aprè ou menm jan w renmen m nan m pap janm jwenn yon moun renmen m konsa. E kounye a ou kite m, kisa m pral fè mwen menm? Cheri tounen. Tounen lavi m cheri. Cheri, depi avantyè m pa manje, m pa bwè dlo non baby. Ou wè m fini tankou kreyon wi, je m pa tou. Figi m dechose nèt wi. Kòman w gentan fè vi w la cheri? Bagay poko gen 3 jou w gentan fè vi w? Alo? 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 Ou wè? Sanzave a koupe apèl la wi. M pa manje, m pa ka manje vre, poutèt ou kite m nan. M pral mouri pou vakabon. Ou pa bezwen bay volim, e mwen ki potko pale.